priye ansanm pou radyo nou an, emisyon sa a, e chak grenn emisyon nan radyo a, ministè sa a, yon gwo bout tonton ministè ke Bondye etabli nan zòn nan. Nou pral priye pou ke Bondye ka ba yo plis fòs, plis panse pozitif, plis detèminasyon pou yo kapab fè radyo sa rive pi lwen. Men avèk bra pa yo, avèk fòs pa yo p ap kapab, padon, men avèk sekou diven an, yo kapab rive nan nivo ke Bondye fikse pou radyo sa rive. Ann priye ansanm. Si Letènèl n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Papa nou ki nan syèl la, ou menm ki se Wa dè wa, le Senyè dè senyè, ou menm ki se kreyatè mond lan, avan w pa t genyen, aprè w p ap genyen e p ap janm genyen, ou se Bondye. Nou enbleman pwostène pou nou di konbyen w bon pou nou menm, konbyen w gran, konbyen w fidèl, e pawòl yo toujou dwat. Tout jis yo toujou la pou yo swiv ou e yo p ap janm fini mal, paske w se Bondye. Ou pa sèlman Bondye Jakòb, men w se Bondye pa nou. Ou pa sèlman Bondye Abraram, men w se Bondye pa nou. Ou pa sèlman Bondye Izrayèl, men w se Bondye pa nou. Maten an, se sa k fè nou vin devan w, paske nou konnen w se yon Dye ki fidèl. Dan le tan pase, ou te fidèl selon istwa yo. Jodi ankò, selon sa w fè devan zye nou e selon sa w fè avèk nou, nou toujou konnen ke w fidèl. Se sa k fè maten, o Dye, nou vin devan w d'une fason espesyal pou radyo sa a, Radyo Tele Etandi FM, sou ond 91.1. Radyo sa a ke w konnen mye ke nou menm. Ou konn chak grenn moun, o Dye, ki t ap fòmile panse yo ansanm pou radyo sa a te ka, o Dye, kanpe debou. Ou konn premye mo k te vin nan premyè panse yo, paske pa gen anyen k ka fèt san ou menm. E radyo a, o Dye, se yon radyo k ap, o Dye, eparpiye levanjil atravè lemond gras a ond li. N ap mande w tanpri, Pè, ou ki konn beni, ou va beni enstitisyon sa a, ou va beni ministè sa a ki se ministè pa w, paske se non w, Senyè, ki site plis atravè tout emisyon yo, se non w, Senyè, se non w y ap leve pli wo chak jou, chak minit, chak è de tan nan radyo sa a. N ap mande w tanpri, chè Papa, ou va jete gras e benediksyon, Senyè, sou radyo sa a, afen ke, o Dye, li kapab eparpiye bokou plis nan mond lan, pou plis moun tande radyo a, pou radyo a rive pi lwen, afen ke, o Dye, non w kapab rive pi lwen toujou atravè ond radyo sa a. Nou priye w pou chak grenn moun, o Dye, ki fè pati administrasyon radyo a, k ap panse, o Dye, pou radyo sa a. Ou konn non yo, ou konn adrès yo, ou konn fanmi yo. N ap mande w tanpri, ou va toujou dirije yo vers le bon pas, vers le bon chemin, car se ou menm ki vrè coach la, yo p ap kapab san mo pa w, yo p ap kapab san entèvansyon pa w. Se ou menm, o Dye, ki pou dirije yo, e se ou menm ki pou pase lan fil panse yo, pou panse yo kapab soti, o Dye, de panse pozitif, pou lavansman, o Dye, de lèv sa, pou lavansman de ministè sa, de enstitisyon sa, ki se Radyo Tele Etandi FM. Tanpri, chè Senyè, ou wè, ou wè yo, ou konnen yo, chak grenn moun, o Dye, ki fè pati, o Dye, e pou netwayaj, o Dye, enstitisyon sa. N ap mande w tanpri, ou va ankouraje yo pou yo toujou kenbe djanm malgre de move van k ka bare yo, de moman ki se moman difisil, men pou yo konnen ke travay sa a, ou ladan l, ou renmen l, ou pran pa ladan l, e n konnen w ka beni, Senyè, beni chak emisyon lan radyo avèk tout staff yo, o Dye, depi lan emisyon Anba Je Bondye jiska dènye emisyon k genyen lan radyo a, ou va toujou, o Dye, ankouraje yo, ka nou konnen tout emisyon nan radyo sa a, se non w ki toujou an premye, se pou glwa non w e pou glwa non w sèlman. Tanpri, ou va pase lan ideyoloji yo, ankouraje yo pou yo toujou rete avèk zye yo fikse w, jete lapli avan e aprè sezon, Senyè, mouye tout radyo antyèman pou l ka grandi, toujou rete grandi lakay ou, Senyè, epapiye pou plis moun tande l, pou l gen plis ekout atravè mond lan. Tanpri, Senyè, nou konnen w kapab, nou konnen w jis, ou reyèl, ou se Bondye avan, ou se Bondye aprè a. Ou va jete tout sòt de benediksyon sa nou pa t janm atann, Senyè, jan nou pa t janm espere ou ka fè radyo a ye l, jan, o Dye, administratè a pa t janm panse ou ka vin avè l, sa, o Dye, direksyon jeneral radyo a pa t janm espere l, pa t janm panse l, ou ka vin avè l, paske ou pli gran ke yo, e panse w yo pli laj ke yo. Tanpri, Senyè, antre nan yo menm, toujou ba yo dè zide pozitif, toujou eklèsi zye yo, toujou, o Dye, mete dè chan jwaye nan kè yo, o Dye, mete lajwa nan kè yo, ka nou konnen a chak fwa yo gen lajwa nan vizaj yo, nan nanm yo, nan lespri yo, o Dye, gen dè panse k ap vini, o Dye, a lavantaj de, o Dye, ministè sa a ke ou ba yo kòm responsab, Senyè. Ou konnen chak teknisyen radyo sa a, la kote yo ye, Senyè, ou va fè, o Dye, tou sa ou vle fè pou yo menm. Se pa sa y ap chache, o Dye, ka yo pa konn sa k ap bon, men se sa ou vle pou yo menm. Ou va ale pi lwen avè yo, ou va dirije dwat yo, Senyè, nan touch yo. Ou va dirije, o Dye, sa ki ap pran swen antèn yo, patou, Senyè, ke yon teknisyen radyo a ye. N ap mande w tanpri, ou va prezève l e prezève tout fanmi li. Prezève l, o Dye, nan chak pa ke l ap fè, e prezève l, Senyè, nan tout travay li, nan tout demach li. Ou va beni yo, beni pitit li, ba yo sante e ba yo souri lajwa, Senyè. Tanpri, Papa, fè radyo sa, o Dye, ankò radyo pa w. Nou konnen l deja radyo pa w, men ranfòse l bokou plis anba men w, anba manto de gras ou. Ranfòse l bokou plis, Senyè, anba lonbraj ou, afin ke, o Dye, li kapab toujou rete afè pa w pou byennèt, o Dye, sosyete a, pou byennèt, o Dye, ministè levanjil sa, o Dye, pou levanjil la kapab ale bokou pi lwen, pou levanjil la kapab preche plis. Nou konte sou ou, kan nou konnen w se Bondye nou. Nou gen asirans nan ou, kan nou konnen ou pa janm fè defo a pèsonn pitit ki rele nan pye w, ki kriye nan zòrèy ou. Ou toujou desann, o Dye, pou tande kri nou e pou pote solisyon a pwoblèm nou yo. E nou konnen pa gen pwoblèm ou pa ka rezoud. Se sa k fè, o Dye, nou toujou fyè pou n vin devan w nan non Jezi Kris, o Dye, pou n vin devan w, paske nou konnen ou se Bondye, Bondye avan, Bondye aprè a. Se kri nou devan w, Senyè, n ap mande w tanpri, ou va jete tout sòt de benediksyon e de gras sou nou menm, e an retou, nou va kontinye temwaye grandè w, nou va kontinye chante grandè w, paske w se Bondye. Se kri nou devan w, nou pa priye yon kalite moun ki bon ni jis, men nou priye w o non de Jezi Kris k ap viv, k ap renye o syèk dè syèk. Amèn. Amèn.